Map salye tout fanatik Super Aloto. Saludos a todos los cubanos. Jodi an la zanmi m yo nou pral frape. Nou pral frape. Nou ta sipoze krake yo aswè a la zanmi m. Malgre m wè nèg yo gon jwèt y ap jwe avèk nou nan bòlèt sa zanmi m. S on jwèt moun pa ka konprann, s on jwèt moun pa ka imajine. Nan moman an la, bòlèt la pran yon lòt liy. Yon liy ki trè trè difisil zanmi m. Yon liy ki trè trè difisil. Ebyen pou sware a la zanmi m, m ap pote 2 grenn boul pou nou sèlman. 2 grenn boul ke nou kapab fè kòb zanmi m. Nou gen pou New York la la zanmi m. Yo ban nou 350, 350, 95, 79. Whatever kote ou branche a zanmi m, nou salye w. Tout moun ki branche nou depi Cuba, depi Etazini, depi Kanada, tout kote nèt zanmi m an jeneral, Ayiti, Sendomeng, padon, Ayiti, Sendomeng, mwen salye nou. Saludo a todos los cubanos. E pou Florida la zanmi m, yo jwe 0 74 17 36. Men nòmalman zanmi m, nou te gen sèlman 95 nan kontwòl nou ke nou te gen je sou li. Men nòmalman, nou te gen yon erè nou fè, se sa k fè ke 95 lan nou pa t jwenn li nan boul ki cho. M panse yon moun k ap swiv Super Loto ap wè erè a. Jodi an se 21, mwen ekri 21 an e m ban n 3 boul pou n te kore ki se 12, 29, 59. Nòmalman boul sa yo boul ki te sipoze tonbe depi yè yo ye, yo pa t tonbe. Ebyen m fè erè. Sa k fè ke nou pase konsa. W ap gade yo ba w imaj de 29. Yo ba w imaj 29 ki se 74 e yo ba w revè 59 ki se 95. Padon. Ebyen jodi an la zanmi m pou sware a la nou pral frape yo avèk 2 grenn boul cho sèlman zanmi m. 2 boul cho. 2 boul cho. New York, Florida zanmi m. Premye grenn konbinezon an, li pa lòt ke 34. Nou gen 34 kòm premye grenn konbinezon nou, 34. Ki se premye grenn konbinezon nou aswè a la zanmi m ki ta sipoze met pye l atè. Nou gen 34 ki se premye grenn konbinezon nou ki ta sipoze met pye l atè. 34 ki se premye grenn konbinezon nou ki ta sipoze met pye l atè. Pa bliye Super Wa Loto zanmi m, depi ke nou fon tiraj, nou wè bagay yo pa pase jan pou yo ta pase, kè nou pa kontan, nou pa alèz, paske nou pa renmen lè fanatik yo jwe yo pèdi. Epi dezyèm grenn konbinezon an zanmi m, li pa lòt ke 24. Li pa lòt ke 24. Sa se 2 grenn boul sa yo nou jwenn ki pi pwisan pou sware a la zanmi m. Ebyen n ap fè maryaj sa zanmi m ki se 34. 34 pa 24. 34 pa 24. Oh, padon. 34 pa 24. Se 2 grenn maryaj sa yo ke mwen pote pou nou pou sware a la. Se grenn maryaj sa mwen pote pou nou pou sware a la zanmi m. Ki trè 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 pwisan zanmi m. 34 pa 24. E anplis nou gen 06 60. N ap marye l pa 80 08. Paske maten an la m pa wè pou ki rezon nèg yo pa ban nou 60, yo jwe avèk 50 sou nou. Yo pa ban nou 08 80, yo jwe a 79. Pa bliye bòlèt la se konsa l ye. Se konsa bòlèt la ye. Men grenn boul sa zanmi m, li pa ka pa tonbe pou sware a. Ki se 06 60. Se ke nèg yo pa bay grenn boul sa pou sware a la, ou mèt konnen kesyon bòlèt. Moun mèt bay vag nan bòlèt. E gon grenn bagay, bòlèt la pa ka bay vag fasil konsa zanmi m. Lè w imajine w dèfwa ou bezwen yon kòb, on nèg ka jwe yon grenn boul, epi w rezoud pwoblèm ou. Kòman w pral di ke w ap kite yon jwèt konsa? Li difisil. Sof ke w gen dwa di w ap met plis kontwòl sou jwèt la. Men kite l la, l difisil zanmi m. Ebyen zanmi m, nou gen 34, 24, ki se 2 boul ke nou vini aswè a la zanmi m, ki trè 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 pwisan zanmi m, ki ta sipoze fè koze pou tiraj sware a. 34 24 ki trè trè pwisan pou sware a la zanmi m ki ta sipoze fè koze. Ou menm si w ap divize boul sa yo, ou ka fè sa. Ou ka marye 08 pa 24. Epi ou ka pran 34 pa 60. Ki trè bèl. A di si bòlèt la tonbe konsa zanmi m, ou pa fè flay. Èske ou konprann? Si l tonbe konsa, pou pa fè flay zanmi m. Aswè a la m panse nou ta sipoze kraze yo. Nou ta sipoze kraze yo. Nou ta sipoze kraze yo pou sware an la zanmi m. Ebyen se konsa nou kanpe pou sware an la zanmi m. 34 pa 24, 60 pa 08, 08 pa 24, 34 pa 60. Nou kanpe konsa pou sware a la zanmi m. New York, Florida. Nou sipoze frape yo. Nou sipoze fè kòb pou sware a la zanmi m. Pa gen manti nan sa zanmi m. E si gon boul pè k ap tonbe, m panse l pwobab yo ka fè 2 0. Èske w konprann? Li kapab 2 0. Li kapab 2 0 zanmi m. Paske nou gen 50 ki se sekans de 2 0, nou gen 95 ki ale 2 0. Sa vle di 2 0 ka fè koze nan New York, li pa enposib. Paske jodi samdi nèg yo gen dwa jwe avèk boul pè. Men 2 grenn boul nou gen ki pwisan yo zanmi m, ki se 34 24, e nou gen 60 tou ki trè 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 pwisan, 08 ki se yon bèl grenn konminezon. Ebyen se konsa nou kanpe pou sware a la zanmi m. M ap di tout moun, jwe ak konfyans pou sware an la. Nou ta sipoze frape yo. Malgre ke m pa kontan, men m di fòk mwen lage kichòy pou nou. Paske nou pa konnen kote lavi a ye zanmi m. Menm lè nèg yo ap fè kòve, y ap fè kòve, y ap fè n fè kòve. Men gon jou y ap ban n chans nou kanmenm. M panse chans lan aswè a la yo ta sipoze ban n chans nou pou n frape yo nan 34 oubyen nan 24. M panse nou kapab jwenn chans nou pou sware an la zanmi m pou n frape yo nan yon maryaj dirèk dirèk zanmi m. Ebyen m ap di tout moun bòn chans, se te zanmi pa nou an Super Roi Loto ki toujou la pou nou. M ap mande nou pataje videyo a. Ou menm ki poko abòne k tonbe sou videyo sa zanmi m pa neglije fè sa, abòne, se sèl fason ou kapab ede nou.